M chita lakay ou la. Vi ke m konnen jodi a. M konnen nou tripotay. Se jijman. Jodi a, nou vini pou di nou kisa k soti nan jijman. Èske ou ka ba nou yon ti konferans? E kòm nou konnen deja ke jodi a se te jou jijman. E rive nan faz sa a, paske se tankou m ta di w, se te de fil pozitif, depi yo kontre, se eksplozyon. Se konsa m te ye a Johanne. Johanne pa t ban m chans pou m te rive yon kote pou m ta di l yon bagay konsa. Pa t gen sa menm. Avoka, avoka, avoka. Avoka, avoka, avoka. Ou konnen ou pa ka pase konsa. Kòman w ye? Kòman w ye? Ou konnen ou pa ka pase konsa. Kòman w ye? Monchè, depi maten m chita lakay ou la. Vi ke m konnen jodi a. M konnen nou tripotay. Se jijman. Jodi a, nou vini pou di nou kisa k soti nan jijman. Èske ou ka ba nou yon ti konferans? E kòm nou konnen deja ke jodi a se te jou jijman e ant kliyan m nan ki se Roland ansanm avèk Johanne. E daprè sa ki tonbe nan jijman an, e vèdik la tonbe, jij lan bay vèdik li, daprè sa kliyan m nan pèdi. Malerezman kliyan m nan pèdi. Men poukisa misye pèdi? Monchè, jij la di e kliyan m nan pèdi pou nèg lèd. Pou lèd? Li di m, pou kalite bèl fanm Johanne bèl fanm, kliyan m nan te sipoze wè pou li pa t al mete ansanm avèk Johanne. Li ta tou deja wè Johanne p ap ba l on mant, menm si l ta depanse 1 milyon dola. Ki ta dira 11 mil dola sèlman. Sa vle di 11 mil dola. Kòman sa? Kisa Roland di li menm nan ka sa? Non, ou konnen, Roland li menm, li di, Johanne pa ba l on mant, paske l depanse 11 mil dola, l mennen Johanne Dubaï. Sa vle di menm on mant li pa pran chak lè l touche Johanne. A tout, m esplike sa jij la, m di jij, imajine w ta on fi, pou Roland ap touche w, chak lè l touche w, ou di cheve l ap fè l mal. Li touche w nan dwèt, o zòtèy w ap fè w mal. Imajine w. M esplike jij la tout sa. Èske w konprann? Men jij la li menm, jij la di non. Nèg mwen an twò lèd, nèg mwen an pèdi pou nèg lèd. Sa vle di ou pran kòb sa? Sa se rasis. Sa ou pran kòb sa? E pa m pran kòb la. Kliyan m nan pèdi. Misye pèdi pou nèg lèd. M pa pran kesyon ankò.